Depi 17 oktòb 1806, se menm sistèm nan k la. Li pa janm chanje. Se li k la. Se li jodi a k la. E m pwofite voye nouvèl bay nèg yo. Jodi a, kote m te ye o Twou di Nò, m sonje m sot travay lè m pran nouvèl ke yo chwazi m kòm kandida. Mwen te di moun nan ke si w gen kondisyon ak yon gwoup moun oubyen ak yon moun, di yo m p ap ka vin sèvi yo. E m konnen l te di yo sa. E mesye, m ap di nou jodi a devan kamera a, gade m byen pou nou wè si m ka ret avè nou. M p ap ka vin sèvi nou. Gade m byen pou nou wè. M p ap janm ka vin sèvi nou. Mwen vin sèvi moun sa yo k devan m nan la. Les oubliés de la République. Moun depi nou fin tiye Desalin yo. Nou tiye prezidan, nou asasine prezidan, nou egzile prezidan, nou anprizone prezidan. Men pa bliye gon dènye prezidan ki kwoke nan gòj nou, mesye. Nou p ap ka tiye sa, nou p ap ka asasine sa, nou p ap ka anprizone sa, nou p ap ka egzile sa. Li kwoke nan gòj nou. E m vin di nou jodi a, prezidan sa tou pa vini pou pèsekite pèsonn. Li vini pou di nou ke bagay la pa ka kontinye konsa ankò. Li vin di nou ke peyi a pa ka ap depanse 20 milyon dola pa mwa epi pou se sèl Pòtoprens ki gen 4 èdtan kouran pa jou. Se sa l vin di nou. Prezidan sa a, li vin di nou konsa, se pa posib pou depi Desalin fin mouri, on moun pou soti Gonayiv pou l ale Pòdepè l oblije fè 4, 5 èdtan. Prezidan sa a, li vin di nou konsa, lè gen solèy, se pa kriye pou moun yo ap kriye, li vin di nou konsa ke solèy la n ka fè l tounen dlo. Sa vle di nou ka met sistèm ki mache avèk solèy pou wouze jaden yo. Prezidan sa a, li vin di nou konsa, 1 milyon moun k ap travay nan agrikilti yo, 284 rivyè k pral jete nan lanmè yo. Prezidan sa a vin di nou, mesye, mete tèt avèk li pou nou konstwi baraj sou tout rivyè sa yo, pou nou wouze jaden yo. Menm jan sa kòmanse fèt, baraj Maryon k pral inogire la a, le premye me, e baraj Latànri k ap konstwi, jodi a moun Malfeti k te konn inonde, yo pa wè dlo a ankò. Men yo pa janm poze tèt yo kesyon kote dlo k te konn inonde yo a. Yo pa janm poze tèt yo kesyon sa a. Se sa prezidan sa a vin di w. Prezidan sa a vin di w konsa, ou menm ki te gen kontra sa yo nan men w, ke l koupe yo ki fè w mal la, ki fè ke jodi a tèt ou pati, on sèl pwoblèm ou genyen. Tande mesye, ban m pale avè nou. Bon m te di ti rès la e pou pèp la. Bon kounye a se on ti rès manda k deranje nou. Sa nou gen ak ti rès manda la? On ti rès manda. Se on ti rès manda. Bon ban m di nou. Poukisa nou pa t pè katran an epi nou pè ti ane a konsa? Hein? On ti rès manda. Se sa k deranje nou mesye. Mesye fò n pa bliye. M ap pale avèk nou oligak kòwonpi nan peyi sa. Sonje m nan kanpay mwen sa m te di, mwen te di au commencement était la parole, la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Jodi a, m deside pou m kòmanse pale a pèp mwen ankò paske se yo ki te ban m pouvwa. M gon grenn bòs, men l kanpe devan m nan, pèp ayisyen an. Si w menm, ou ta gen lide pou vin bòs pa m, al mete w nan mitan pèp la. Ou p ap ka bòs mwen paske prezidan sa a jodi a koke nan gòj ou a, li pa gen bòs, li gon grenn bòs pèp ayisyen. Mwen di nou jodi a, sistèm peze souse sa ke n konstwi a, se sistèm sa a, se li menm ki kenbe peyi a nan enstabilite politik, nan enstabilite ekonomik, avèk yon enstabilite sosyal kwonik. E enstabilite sa yo, sa vle di tibilans nou wè yo, se yo ki bay mizè, povrete, se yo menm ki bay ensekirite, kidnaping, se yo menm ki bay, e fò m di nou sa, sa yo sèvi tou wi, pou yo fè tout sa y ap fè a. Se yo menm ki bay rate atifisyèl gaz, rate atifisyèl dola. Sou zafè gaz la, mesye, ban m fè yon ti pale ak nou. Poukisa n fache konsa? Bagay la nan men nou, sonje, sonje lè w te rele m nan telefòn. M deside pale avè w maten an. Oligak kòwonpi sa a k ap tande m, k ap gade m la. Lè w te rele m nan telefòn, ou di m konsa, gen 50 an prezidan depi bagay la ap fèt konsa. M di w gen 50 an depi w ap vòlè jodi a bagay la pa ka kontinye fèt konsa. Ou sonje? Ou sonje? Se sa m te reponn ou. Ou te tèlman pè. Ou te tèlman pè. Lè m fin reponn ou konsa, ou fè plizyè ti mwa ou pa vin nan peyi a. Jodi a m ap di nou, m pa vin la pou m pèsekite nou mesye. Men m vin la pou m vin di nou konsa, lajan k grate w la, sonje m te di nou sa deja, al mete l labank, oubyen ede moun nan òfelina avèk li, oubyen ede konstwi lekòl, pase si l grate w, ou wè kote k pa, lè w grate kote k pa grate w, sa l fè? Enben oke. Lajan sa a, si w pa chèche yon jan pou w rete trankil avèk li, pita ka pi tris. Paske pèp sa a, lè l pran desizyon, li ban m pouvwa, mwen fè katran, si nou swiv, m pa pèsekite pèsonn. Men sa m fè yo, m konnen yo fè mal. Kontra ke m koupe yo, zye pèp sa m ap ouvè, gaz ou te konn vann lontan, Leta pa t konn pri l la, m ap pale avè w. Ou, Leta pa t konn pri gaz la. Ou te kanpe w di m depi 50 an l ap fèt menm jan an. Lè m fouye men ladan l, apati de mwa me 2020 an, Leta ayisyen kounye a konn ki pri l achte gaz. Nan 1 an sèlman, ou te fè 300 milyon dola nan gaz la. Ou sonje sa? M ap pale avè w. Moman an fini. Jodi a, m deside pale avèk ou, paske poukisa fò m pale avè w? Fò m pale avè w pou moun sa yo konn nan ki batay mwen ye. Fò yo konn nan ki batay mwen ye. Sonje lè m fenk monte prezidan an 2017. Sonje emisè w te voye kote m nan, ki te vin di m konsa ke 4G a, se pou 10 milyon dola pou m ka fè 100 premye jou m nan. Lè m tande 10 milyon dola, m pa, m fenk monte prezidan, m pa menm konn sa k 4G. Non, nou konn sa k 4G a, pèp la? A ben bon. Nou pa konn sa k 4G a? Enben, se pou sa nou te voye m kote nou voye m nan la wi. Pou m ouvè zye nou, pou m pale ak towo yo. 4G a, nou konn ki sa l ye? Gad on telefòn entèlijan nou gen la. Si gen entènèt nan zòn nan, n ap wè l make 3G, pa vre? Sa vle di twazyèm jenerasyon. 4G a se katriyèm jenerasyon. Sa vle di, se yon lisans li ye, men kiyès ki vann lisans sa a? Se Leta ki vann li. Mwen menm, m fenk monte prezidan, gon nèg ki vin di m, bon monchè, nan 100 premye jou yo gon 10 milyon dola. M di misye poze. Tande, tande, ouvè zòrèy nou. Apre 2 zan, m resevwa yon gwo towo ankò. Li di m, prezidan, apa w pa janm di anyen sou afè 4G a? M di misye, sa k 4G a? Manti wi. M on jan ap pase li, m di sa k 4G a? Kounye a, li di m 4G se katriyèm jenerasyon. M di, a se vre? Oke. Monchè, se 70 milyon dola wi yo ofri pou li. 4G ki te 10 milyon an wi. An 2017, li 10 milyon. An 2019, li 70 milyon. M di bon, 4G sa a, fò m chèche marenn li ak parenn li papa. 10, 70. Pandan peyi a ap pran dife, gon gwo towo, gwo towo m te bay gwo djòb wi. Li vin di m 4G a prezidan 150 milyon. M di oh! M di e fout, gade yon 4G ki vin pou nou papa. 10 milyon, 70 milyon, 150 milyon. M poze pi rèd, gade, m chita sou 4G a la. M poko di anyen toujou. Kounye a, gon towo k di konsa, bon, nou konn sa k pase, afè 4G sa pou l regle, an nou envesti yon kòb nan tranzisyon. Lè nou wè m ap pale avè yo a, m konn de ki m ap pale. Nèg yo pouse yon lajan nan Pòtoprens la ba w. Peyi a bloke, tande, dife limen. Epi gen youn ki rele m nan telefòn, li di m, prezidan, jan bagay la ye la a, èske w ap kite tout peyi a boule nèt? Oubyen prezidan, fò w ale wi prezidan. M di misye, ban m di w byen. M di misye, w konn kilè m prale? Li di m kilè prezidan. M di misye 7 fevriye 2022. Misye di o! 4G a. Retounen, pèp la, ouvè zòrèy nou, nou nan 4G a. 4G. 4G soti nan 10 milyon, 4G tonbe nan 70 milyon, 4G vin nan 150 milyon. Kounye a, m vin di bon, 4G, jan bagay la ye a la a, m tande fò m ale, men anvan m ale, ban m mete yon kontwòl. Minis travo piblik la, retire mask la nan figi w pou yo wè w. Fò yo wè w, kanpe pou yo wè w. Kanpe! Kanpe pou yo wè w. Beni. Kounye a, towo sa a, fò n pa bliye 4G a, se sou kont misye li ye wi, 4G a, se sou kont travo piblik, mèsi minis. Towo sa a, m di misye, men lè, piga nou bliye, Jojo se yon moun ki renmen travay a moun ki konnen anpil. Kounye a sa m fè, m rele yon seri de gwo ekspè, m fè yo vin ban m yon konsiltasyon sou 4G. Lè yo vin ban m konsiltasyon, yo di m 4G a pi piti kòb pou 4G a ban m se 350 milyon dola. M di oh! 4G 10 milyon, 70 milyon, 150 milyon, kounye a se 350 milyon. Kounye a m di eksplike m byen. Yo di m 4G a se yon kontra ki la pou siyen pou 15 an. Sa vle di se yon kontra ou menm kòm prezidan w ap siyen pou 15 an. Anndan 4G a, nou sonje ke ansyen prezidan te gen yon pwogram li te vin avèk li, ki te rele PSUGO ki pran 5 santim m kwè sou chak apèl telefonik. Nou konn sa. Mentnan, mwen menm pandan m prezidan an, mwen voye dosye sa a nan, ouvè zòrèy nou, m di nou wi, mwen voye dosye sa a nan palman an. 50yèm lejislati a vote lwa sou Fon Nasyonal Edikasyon an. Tande byen, FNE a kounye a, anndan 4G a tou, paske li menm li gen yon kòb ladan l. Kounye a menm kote a, yo fin ban m tout dokimantasyon mwen. Mwen gen yon konseye, konseye a fin di m men men de twa. M rele minis lan, m di minis, rele direktè jeneral Conatel la, nou pral detaye 4G a. Lè m fin detaye 4G a nèt, m rive nan 407 milyon dola. Nou siyen 4G a pou 15 an, pou 407 milyon dola. Anndan 407 milyon dola a, gen 150 milyon dola ki pou FNE. Lise sa a, ke majistra a sot pale a, se nan kòb sa a l pral, li, sa vle di, yo pral mete l sou li pou rekonstwi l, paske rès kòb ki te gen nan palman an, kòb la, se 1 milya de goud, ke 1 milya 200 milyon de goud, sa vle di m vle fè, men ki kantite teren sa ye? Ok, li ase. Sa vle di nou bezwen fè yon gwo lise de referans, se nan rès kòb FNE a nou pral pran pou nou mete ladan l. Sa vle di, mwen eksplike nou tou sa. Mwen eksplike nou tou sa pou ki sa? Se pou nou konprann pèsekisyon ke yon prezidan ap sibi, enstabilite politik peyi a nou wè k ap boule, k pa janm ka poze a. Se pou nou konn pou ki sa l pa ka poze, pou ki sa ke peyi a p ap janm gen lapè toutetan oligak kòwonpi sa yo pa vle. Men nou wè, men nou konprann sa? Sa nou repete? Sa se yon bèl bagay. Repete!